raple nou ke EDE li menm, li se evanjelizasyon, edikasyon ak distraksyon pou tout jenès la. M ap pote egzèsis sa a sitou pou elèv k ap prepare egzamen pou bakaloreya. Mwen swete yo gade egzèsis la, konsa l ap fasilite yo pou egzamen bakaloreya. E sa se yon egzèsis ke nou pral rezoud, ki deja soti nan egzamen bakaloreya. E nou swete w bòn edisyon. Ok, jan nou wè a, sa se yon egzèsis ki te soti nan ane 2014. Se yon egzèsis swit ke nou pral trete. E m ap konseye nou abòne avèk chanèl la, konsa chak egzèsis ke m lage, n ap jwenn chans pou nou ka gade l. Konsa, m ap lage plizyè egzèsis sou tout matematik la e ankò egzèsis fizik. Ok, nou pral kòmanse avèk egzèsis la. Ok, n ap kòmanse rezoud egzèsis la. E yo te di nou ti n li menm li apatyen a gran N. Nou di ti n apatyen a gran N, kòm nou konnen deja, ti n apatyen a gran N ki vle di ke n ap kòmanse pran valè apati de 0. Epi yo ban nou U0 sa est égal à mwen 2. E answit, yo ban nou UN plis 1, sa est égal à mwen demi UN plis 15. Premyè kesyon an, yo mande nou pou nou detèmine U1, U2 e U3. Nou di, calculons U1, U2 et U3. E mentnan, pou nou kalkile U1, nou di n ap poze, posons n égale à 0. Alò, lè n poze n égale à 0, n ap gen se 0 plis 1, sa ap ban nou 1, epi n ap kapab jwenn U1. Nou di se U0 plis 1, l ap egal a se mwen demi U0 plis 15. 0 plis 1, sa donne 1. Nou di se U1, l ap egal a se mwen demi. Kòm yo te ban nou U0 egal a mwen 2, nou di faktè de mwen 2 plis 15. N ap di se U1, sa est égal mwen demi pa mwen 2, sa vin bay se 2 sur 2, 2 sur 2 donne 1, 1 plis 15, sa donne 16. Nou di U1 est égal à 16. Kòm yo te mande pou nou kalkile l, nou ankadre l. E answit, n ap di, n ap poze n égale à 1 pou twouve U2. Rezon pou lakèl nou pral genyen se U1 plis 1, l ap egal a se mwen demi U1 plis 15. 1 plis 1, sa bay 2. L ap egal a se mwen demi. Nou te gen valè U1 ki se te 16 miltipliye pa 16 plis 15. N ap di U2 est égal mwen demi pa 16, sa donne mwen 8 plis 15. On dit que U2 est égal mwen 8 plis 15, sa est égal à 7. Yo te mande l, nou ankadre l. E mentnan, n ap pati pou nimewo 2. Nimewo 2 a di, 2. On pose Vn égal se Un mwen 10. E nan petit a, yo di nou montrer que la suite Vn est une suite géométrique dont on précisera la raison. N ap reponn a la question, montrons que Vn est géométrique dont on précisera la raison. Ok. Kòm nou konnen, teyori a te di pour que Vn est géométrique, Se si et seulement si Vn plus 1 est égal à Vnq. Le pourquoi? Se paske Vn li menm li apatyen avèk gran N. Nou di Vn est géométrique Se si et seulement si Vn plus 1 est égal à Vn par Q. Kòm nou konnen deja, Q reprezante la raison. Yo di nou fòk Vn plus 1 est égal à Vn par Q. Nou pral wè èske vrèman Vn plus 1 est égal à Vn par Q. On donne Vn égale à Un moins 10. Pour trouver Vn plus 1, on doit poser n égale à n plus 1. Et maintenant, on dit que Vn plus 1 égale à Un plus 1 moins 10. Pa bliye ke yo te ban nou Un plus 1 nan kòmansman egzèsis la. N ap ranplase Un plus 1 an pa valè l. N ap di Vn plus 1 est égal, Un plus 1 an te bay se mwen demi Un plus 15. Sa se valè Un plus 1 an. Ebyen, nou te gen mwen 10, nou ajoute mwen 10. Answit, nou di Vn plus 1 est égal à se mwen demi Un plus 15 moins 10, ça donne plus 5. Ça donne moins demi Un plus 5. Et maintenant, n ap faktorize pa mwen demi. N ap di Vn plus 1 est égal, se mwen demi faktè, si nou faktorize pa mwen demi, la n ap rete Un, mwens, sa fè m mete mwens lan deyò, se paske mwen mete mwen demi deja deyò, e nou te gen plis 5, pou sin nan retounen pozitif, mwen mete mwen, epi m pral ajoute 10 anndan. Le pourquoi, lè m pran mwen demi pa 10, sa pral ban m plis 5. Ò, nou te konnen deja Vn te egal a se Un mwen 10, ebyen nou pral ranplase Un mwen 10 la pa Vn, n ap vin genyen se Un, Vn plis 1, alò, l ap egal a se mwen demi Vn. Ebyen, tewori a te di nou pour que Vn est géométrique, se si et seulement si Vn plus 1 est égal à Vnq, ebyen nou jwenn se mwen demi pa Vn, ebyen nou di Vn est géométrique de raison Q est égal à moins demi. Nou di donk, Vn est géométrique de raison Q est égal à moins demi. Nou ankadre l. Paske yo te di nou pou nou presize rezon an. E answit, yo di nou, exprimer Vn en fonction de n. Nou nan peti b, yo di nou exprimons Vn en fonction de n. Jan yo di nou an, lè yo di w eksprime Vn an fonksyon de n, ki vle di lè w pral jwenn fonksyon Vn nan, fòk li gen n anndan l. Ebyen, kòm nou konnen Vn est géométrique, n ap di Vn est égal à se V0 par Q ekspoze n. Sa se pou tèm jeneral la. Si yo pa di w eksprime Vn an fonksyon de n, yo te ka mande w tèm jeneral de Vn tou. Ebyen la, èske nou gen V0? Non, nou poko gen V0, men nou ka chèche V0. N ap di cherchons V0. Cherchons V0. Pou trouve V0, nou te genyen Vn ki te egal a se Un mwen 10. Ebyen, n ap di posons n egal a 0. N ap di V0 est égal à se U0 mwen 10. Nou te gen valè de U0, yo te ban nou l nan kòmansman egzèsis la ki te egal a mwen 2. Nou di se mwen 2 mwen 10. E anfen n ap di V0 est égal à mwen 12. N ap tounen nan ekwasyon an ki se te Vn ki est égal, se V0 n ap ranplase l pa mwen 12, pa Q, ekspozan N, Q te bay mwen demi, nou di ekspozan N, epi nou ankadre. Ok, nou prale nan peti c a, yo di nou kalkile Sn prim ki est égal à V0 plis V ti pwen ti pwen plis Vn an fonksyon de n. Jan nou mete l la, nou di Sn prim lan se somasyon de la suite Vn. Nou di Sn prim est égal à se V0 faktè de 1 mwen Q ekspozan n plis 1 sur 1 mwen Q. Nou pral ranplase bagay sa yo pa valè yo. Ebyen, n ap genyen se Sn prim lan, l ap egal V0 te bay mwen 12, faktè de 1, mwen Q, Q a te bay se mwen demi, epi ekspozan, nou mete kwochè, ekspozan n plis 1, nou fèmen kwochè nou, le tout sur 1 mwen Q, Q a te bay mwen demi, mwen pa mwen, sa donne plis, nou mete se 1 plis demi. Answit, n ap genyen se Sn prim nou an, l ap egal, nou kenbe mwen 12 la toujou, kwochè 1 mwen faktè de mwen demi ekspozan n plis 1, nou fèmen kwochè nou, le tout sur, nou genyen se 1 plis demi, anndan 1 nou jwenn 2 demi, plis demi, sa donne 3 demi. La a nou vin gen yon antye divize pa yon fraksyon, n ap pran antye a pa envès fraksyon an, n ap di se Sn prim nou an, l ap egal, se mwen 12 kwochè de 1 a mwen faktè de mwen demi ekspozan n plis 1, nou fèmen kwochè nou, miltipliye pa 3 demi, miltipliye pa 2 tyè ki se envès fraksyon an, 2 tyè. E mentnan, nou di se Sn prim nou an, l ap egal, lè nou fè 2 miltipliye pa mwen 12, sa donne mwen 24, a divize pa 3, sa donne mwen 8. Kwochè, 1, mwen fwa mwen demi ekspozan n plis 1. Nou ankadre paske yo te mande nou l an fonksyon de n. Ok, n ap kontinye avèk nimewo 3. 3 petit a, yo di nou exprimons Un en fonction de n. Ki vle di, yo mande nou tèm jeneral de la suite Un. Men pa bliye ke nou te gen yon relasyon ki te egziste antre suit Vn nan e suit Un nan. Yo te di nou Vn nan te egal a Un mwen 10. Si nou bezwen suit Un nan, n ap di Un est égal se Vn plis 10. Nou transpoze. Pa bliye ke yo te mande pou nou te detèmine la suite Vn ki te bay se mwen 12 pa mwen demi ekspozan n. N ap ranplase l pa valè l. N ap di Un est égal se mwen 12 faktè de mwen demi ekspozan n ki è la suite Vn, epi plis 10. Epi nou fini. Nan ankadre. Peti b nan nimewo 3, b kisa yo di? Eksprime, non, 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 se kalkile Sn ki egal a U0 plis ti pwen ti pwen plis Un an fonksyon de n. Calculons Sn. Avèk Sn nan li menm, li egal se U0 plis U1 plis ti pwen ti pwen plis Un an fonksyon de n. Kounye a la, pou w twouve Sn nan, pa bliye ke w pa gen yon rezon pou suit Un nan, men nou ka pase pa suit Vn nan, paske suit Un nan li an fonksyon de suit Vn nan. Nou ka pase pa suit Vn nan pou nou kapab jwenn somasyon suit Un nan. E Nou genyen Vn yo te ban nou an ki egal a se Un mwen 10. Si n bezwen Un nan jan n te fè talè a, l ap egal a se Vn plis 10. Dan se ka la, si n bezwen U0, n ap poze n egal a 0, ebyen U0 m lan l ap vin ban m se V0 plis 10. Si m bezwen U1, n ap poze n egal a 1, U1 m lan ap ban m se V1 plis 10. Ebyen, m pral ranplase ni UN, ni U0, ni U1 anndan SN. Ebyen, m ap di SN mwen an la, l ap egal. U0 m lan, kisa l ban m? Li ban m V0 plis 10. U1 m lan, kisa l ban m? Li ban m V1 plis 10. Epi plis ti pwen ti pwen plis UN mwen an li te ban m se VN plis 10. SN mwen an egal. M ap mete tout V yo menm kote e tout konstant yo menm kote. M di se V0 plis V1 plis ti pwen ti pwen plis VN nan, m mete pòsyon sa a la. Epi m di plis 10 plis 10, sa se 10 sa avèk 10 sa, m di plis ti pwen ti pwen plis dènye 10 sa. Ebyen, m ap di SN mwen an egal. Lè w gade pou wè, ou wè tout pati sa, se li menm ki te bay SN talè a. Lè n t ap detèmine SN, li te egal a V0 plis V1 plis ti pwen ti pwen VN, ebyen n ka ranplase sa pa SN prim alò, paske se sa SN prim te bay talè a, n ap di SN ap egal a se SN prim plis tout 10 sa yo k la, nou pa konnen ki kantite a, ebyen n ap di se n fwa 10, nou di se n fwa 10 k ap bay 10 n, epi plis dènye sa a ki se plis 10. Ebyen sa se fòmil pou n twouve SN. Ebyen n ap di SN nou an la, l ap egal, SN prim nan te ban nou se mwen 12, SN prim nan te bay mwen 8 alò, mwen 8 kwochè de 1 mwen faktè de mwen demi ekspozan n plis 1, nou fèmen kwochè nou, epi n ap ajoute plis 10 n, epi plis 10. Voici la valeur de SN. E pou fini, yo mande nou pou nou déterminer la limite de la suite SN. Déterminons la limite de la suite SN. Ebyen, n ap di limit de SN kan n tend vers plus l'infini, sa est égal. SN nan li te ban nou se mwen 8 kwochè, nou toujou mete se mwen 8 kwochè de 1 mwen faktè de mwen demi ekspozan plus l'infini, ki se n, e plus l'infini epi plus 1, epi n ap fèmen kwochè nou, nou di plis 10 fwa plus l'infini, epi plis 10. Ebyen, n ap di limit de Sn kan n tend vers plus l'infini, sa est égal. Nou di la, nou gen mwen demi enferyè a 1 ekspozan plus l'infini, sa donne 0. Ebyen la, n ap rete mwen 8 pa 1, sa bay se mwen 8. Ebyen, n ap gen 10 pa plus l'infini, sa bay plus l'infini plus 10, toujou plus l'infini, mwen 8, sa donne plus l'infini. Ok, pa bliye si w se zanmi chanèl la, donk ou konnen tout sa ke ou ka fè, se abòne avèk chanèl la, konsa ou kapab jwenn plis videyo toujou. M ap travay pou nou, mwen renmen nou, m ap voye nou al reyisi nan bak la paske pa gen echèk pou moun ki zanmi ede m. Ok, a la pwochèn.